bliye m non lè w ale chè. Oh, bliye w. Ou ka di w p ap bliye m epi w ale w bliye m non. Se pa vre, ou konnen. Konn se ou k pi bon zanmi m, si w bliye m. Non, m p ap bliye w. Se kòm ke lavi m fini tou. E kòman fè w aji menm? Ah, jiska mentnan. Non, chanje. Kounye a misye aji mal avè m. Kounye a l aji mal avè m. Bon, lè l fè manje ki te pou mwen ansanm avè l, se t manje pa m nan, manje pa l la, lè m vini m ap pale a misye, misye mèt ki ta santi ta bat mwen menm. E sa w fè? M pa fè anyen, senpleman m poze m se m solo, ou wè m relax. M lakay la m ap panse sa. M gentan konn, m wè jan fè w la, m te panse m t ap vin la avan yè. M te pè, m te pè. Ou konnen m pa t gen telefòn pou m te rele w avan. M te pè pou m pa t rankontre l devan m. Ou konnen. Malonèt li te fò devan m, m santi sa te. M pot kèlke bagay pou ou men. Mwen wè la valiz lan, m pa ka. W ap pote l pou mwen? Kilè w ap pote l pou mwen? Sa pral depann, m pa konn kilè m ap wè w ankò pou w pa soti. W ap rele m nan, oh. M panse kounye a w ka al lakay. Waw, fè kè m kontan wi. Men non. Ale a valiz la. W a pote l pou mwen, tande. Ok, mèsi, mèsi. M pa konnen, w ap rele m. Ou konnen m p ap vin lakay. Dakò, mèsi. Men m wè l lou cheri. M wè l ale. Waw. M ale mete m pa Fò m tris wi. Ou tris bonè konsa, woy. M ale tande, n ap pale. Ok, m a rele w. Ok. Shit! Gad yon sipè zanmi m gen mesye. Zanmi m di m fè m yon sipriz. Li di m ap ka al lakay li kounye a. Fò m t al lakay la, m gad sa k andan valiz la menm. Misye di m ap ka al lakay li a kounye a. So, fò m demare menm paske valiz la lou menm. Shit, man. Sa zanmi an fè m kado la se. M felisite zanmi m nan anpil men. Se konnya m bon. M ka soti jan m vle. Shit. Waw! Se Bondye, Bondye wè la mesye konn tande, li konn tande priyè pitit li. Map toujou priye toujou, toujou priye pi fò pou zanmi m nan ka pa bliye m nan lapriyè. E li menm tou lap edem priye tou. Santi m alèz, m santi m fyè menm. Love. Wi frè m. M pale w silvouplè. Yon ti tan. Men mwen. Di mwen, w ap fèmen jodi a? Mwen te fè l wi epi pandan nou vini nou manje koupe, m pa konn si jete l jete l sa. E wi, mwen gad sou tab la, m wè koupe pla epi pou m ap jwenn manje, m pa jwenn manje non. Li manje tou de. Ou pa t gen kòb? Non. Ou pa t achte lekòl la? Non. Sèl mwen gen pou la chè. M te gen manje la wi. Nan pa m nan m te kite pou ou. Yon gato m te kite nan pa m nan epi yon ti kal gato te rete. W ap manje l? M ap pran talè chè, m ap pran talè. Ebyen ok. M ap tann ou. Dakò. Mwen bezwen m ap di w. Ok. Ya kiyès? Oh, Osman. Patnè. Sa gen menm. Poze, sa gen menm. Lage l non men. Non, antre men, antre men. M pap ka antre. Ah, ou se antre monchè. Non, m pap ka antre paske ou konnen m te pran malonèt nan men frè w la deja, m pa t gen kè mwen. Se paske pase m ap pase. Ah monchè, misye pa la, antre pou m bay ti blag men pou nou pale men. M pap gen pou fè nan. Ou pa zanmi m vre monchè. Zanmi m ye, m zanmi w tout tan. Ah monchè, antre pou nou pale monchè. Kòm se ou ki di m antre. Oh mwen antre monchè, mwen antre. Ou pa fè m malonèt non men. Non misye pa la men. Sa gen menm, di m sa gen menm. Men n ap swiv. W ap fè gwo nèg men. Sa sa? Nou chita pou m pale. Fè chita monchè. Ou pa fè m konfyans menm. Ou dwe antre menm. Talè la, frè w la pa wè pou vini la pou fè m kouri non papa. Se mwen m fè malonèt baz. Monchè pa fè sa monchè. Fè desizyon men. Anben nou la n ap gade men. W ap fè gwo nègès wap. Bon sa frè, mwen pa wè sa k pi gwo nèg. Yo, sa k te rive m la baz. M pa ta swete pou l rive m ankò non men. A pa enkyete w monchè men ou konnen patnè w m ye monchè. Kolòn mwen. Si misye ta vin la ankò l al fè m desepsyon frè m ap voye l anlè m pa pare l. Ah monchè pa gen tèt ou pwoblèm. Yo, ban m di w men. Di m non menm kòman w pase moman w, èske w byen travay menn? Monchè nou trè byen menn, frape, frape trè byen menn. Sèlman n ap tann. So m pa ba w manti menn afè bay lekòl sa menn. Tèt chaje menn, fò n degaje nou menn pou n bay, pou nou fin about sa a pase. N ap priye baz. Deja ou fè bèl mwayèn menn. Ou konnen, Bondye konnen baz. M pa ba w manti menn. M deja anlè a wa. M avèk ou. Depi w anlè, m anlè tou. Alò deja met may mwen sou m ap byen pase wawa. Ok. Si m konprann tout bagay nèt menn. E m travay sou yo tou menn. Se vre? M wè w pa ekri nan gwoup la menn. M pa konprann ou menm. Tan k pa gen konsa papa, pa gen tan prèske menm menn. Pa gen tan baz. Se tan k pa gen konsa wi baz. Bon lòt nèg yo fè fòkè nèt menn. Ben kite nèg yo. Y ap rive sou nou kanmenm. Nan gwoup la m ap pale avè yo, m mande yo pa lòt nèg yo menm bagay. M di nèg menm mesaj yo nèg yo pa li nan gwoup yo menm menm yon kòmantè nèg yo pa fè menm. Antouka menn, mete may menn, met may menn pou nou wè si n ta fin about sa papa pase jan nou ye la papa. Ou fin pale frè, e may pou nou mete menn. M deja anlè papa. Anben, m avèk ou baz, m di w sa deja, e depi w anlè m anlè tou frè. Ak 100 pousan papa, m kwè ak 100 pousan. M avèk ou, m avèk ou frè. Nou, e ou pa ka ale, ou pa ka ale kite m baz. Fò men, yo, antouka menn, met may menn, fin about sa papa. Kote bank sa ye la menm? Kote bank sa ye la? Yo men, m pa dakò non frè. Kote bank sa ye? Yo, w ap pale a misye menm, w ap mande kote bank sa ye. A di, wè m patnè, w ap plegounte, w ap mande pou, w ap mande pou gadjè a vle di, ou jwenn gadjè a kounya. Oh, sa k pase menn? Sa vle di m pa gen dwa vin wè zanmi baz? Kounya konbyen kòk nou gentan bat la? Oh, non monchè, ou an gran anpil papa. Ou an gran anpil frè. Non, ou an gran anpil baz. M pa renmen jan w ye a, m pa renmen jan w parèt la baz. Kay sa, sa k peye? Kwè ou peye oubyen misye k peye? Di m non. Menm si sa, e misye vin wè baz. Kòman misye vin wè? Men. De tout fason, se a misye pou aji, ou pa dwe aji avèk mwen baz. Fò konprann ki konprann tou. Bon, a vin kay yon moun chita nan salon kay la kounya. Oh, konprann poukisa? W ap fè bri w ap tann di non gadjè ou ye menn. Konprann poukisa zanmi? Fò gen konprann menm. E misye ki antre w la menm, talè w ap gentan konprann pouki. Tande frè. W ap konprann pouki. Yo. Men misye gon frekan la, misye te gen 2 vye grenn. Mwen la, tann mwen si mwen. Misye gon frekan, fout li deyò menm, la gentan konn. M sezi menn. Sa fè 2 fwa wi m pran desepsyon sa wi nan men misye. Baz, ou pa. Monchè lè nou wè nan lari na pale tande baz. Yo, misye se ki fòkè wi menn. Mwen pa respekte nou. Pran vye vateryen bay nan fè ap fè gagè la. E fout misye. Wi, apa pa gen nan frijidè a. Ban makèt la pou m wè sa k genyen. Sa k genyen la achte. Se katon yo. Yo men, mwen pa, ou pa respekte m nan kay la menm. Mwen tanpri silvouplè banm chans pou m viv nan kay pase m wè ou pran vye faterion lan vin ap fè eskandal la tankou se non gagè li ye. M pa konn konbyen kòb li te gentan genyen deja men tanpri silvouplè kenbe mwen. Kòman sa? Kòman sa? Genlè rès ba yo genlè m pral pran de. Men vye papa yo menm ou pa ou te genlè ou te bliye men te bliye. M fon m flank misye deyò paske misye pa respekte m. Misye pa respekte m nan kay la. Li pran vye vakabon vin chita sou kannape a la ap fè eskandal. E mwen se sa m pa dakò. E li wè kòman m ap peye bil nan kay la, li pa konprann kòman m ap gade lajan nan kay la. Ou vle, w ap pale avè l, w ap mete l chita, si w pa dakò sa, epi w ap pale avè l. Non mwen pale avè l anpil, ou la ti sè m. E ti sè m ou yo la. Ou wè kòman misye aji. M toujou esplike w sa. Ou wè kòman misye aji. M pa vle fè. Ebyen kounye a lè w mete l deyò, kote w pral mete l? Ebyen sa li konnen pou l al jwenn zanmi yo ki te vin ap bay l ansanm avè l la. Èske m pa di w m pa t dakò? E lekòl li ye, li pa gen lajan li pap travay. A di vle pran pou li, di m non, èske se pou li kanpe la? Li pa pral deyò. Èske, an li pa pral deyò? Ebyen ou vle al ansanm avè l? Men si w vle w ap gentan al ansanm avè l. Kote w tèt mwen an la. Men pa gen pwoblèm, w ap gentan konnen. Yo, la, Tanpri, silvouplè. Kote w pral ak malèt la? Epi n ap ban m kay la, nou soti pou nou mete nou deyò. Kòman sa? Kòman sa? Lè nou rive deyò, nou konnen kote n ap ale. Nou konnen. Ale, ale, e ale, ti sè. Bon, kote nou prale? Pran kouraj. Silvouplè. Tanpri, ou mèt soti. Ban m nan kay la. Pou mwen, nou pote m chalè nan kay la. Pale, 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 nou pa, nou ban nou, nou ban nou, tande. N ap gentan konprann. E sa misye fè la menm? E pou kounya kote nou prale? Shit, man. Kote nou prale, ou pral lakay youn nan zanmi w yo ki konn vin la, ki fè yo mete nou deyò a. Non, ti fouye m pa, m te kay kot zanmi m yo vrèman, men ti fouye m pa kay ki lòt kote ansanm avè w paske ti fouye. Ebyen kounya kote w prale? M pral soti deyò, m pral kote tante, m pral kote grann Jocelyne nan, m pral pale ansanm avè l nan yon sans pou l ka konprann mwen, pou m kapab mande l yon ti pèmi pou l kapab, pou kapab fè ti latè sou otèl la annatandan nou jwenn yon kote pou nou kapab repoze. Pou mwen te repoze, menm si m pa gen kote m repoze, mwen m ap nan lari a. Men m pa pral pase. N ap oblije cheri, n ap oblije. Ebyen ann ale non. Waw. M pa konn kote nou pral tounen isi si l pa dakò. Depi nou rive lòt bò a, n arete. Ou kwè se yon lòt sòti a, m pa wè katon an. M al gade l ankò. Anza, koman te ka fè? Oh! Ok, ok, ala la. Katon. Ebyen, vin nan men nou maket la, m al achte pi bagay, pa gen anyen anndan. Bon, e pa pwoblèm non menm. Tou senpleman, cheri, ou konnen. M gen yon bila m ap kouri la. Pou m regle bagay dosye bagay kay la, ou konprann? Ok, pa gen pwoblèm. Ou pa vin wè la non? Kote w prale? M prale vil la, m di w. Ah, ok. Mwen menm la fè bagay tè pou kay la, tout sa. Ebyen, pa gen pwoblèm. La pa gen pwoblèm. M ale, m ap vini. Ok, ok, pa gen pwoblèm non. Pa gen mwen ap di w non. Ya, pa gen pwoblèm. M pa kapab ankò wi. M santi pye m ta chita. Kòman sa la? Ann ale. Ou pa konn kote ou prale ou non. M swaf bon. Ann ale lo, fò n ale. M mache non pou Love, ann ale, ann ale Love.